Yo yo, Nego Nego Black, Blacka Blacka Boy, tou wè Mistè Rim Nasyonal. Star 9. Bon bagay. It's getting serious on this track, fam. Bonjou, bonswa, sa k ap fèt? Jodi an se vrèman, vrèman yon lòt fwa ankò yon plezi pou m antre lakay nou paske jodi an nou gen anpil, anpil, anpil bagay nou pral pale. Jodi an sijè nou pral pale an vrèman, vrèman enpòtan e nou pral pale de anpil bagay ke ou pa t janm konnen. Anpil fwa, atis sa nou pral pale de li an, anpil fwa li pale de tèt li, li di konsa men ki moun li ye, men nou konnen gen de seri de bagay li pap janm di. E sa l pap janm di an, kiyès ki la ki pou pote l pou nou, se Olgy Star 9, Star 9 Magazine, paske misyon sa se bay tout ti enfòmasyon kache, de seri de ti enfòmasyon ki pa janm sòti. E sa k fè anpil fwa lè m poste, m toujou di nou enfòmasyon sa, ni tele, ni radyo, ou pap jwenn li ladan. Yo pap bay li, se ke se Star 9 Magazine ki ka pote l pou nou sèlman. Jodi an de kiyès m vin pale? M vin pale de yon atis ki vrèman, vrèman fenomenal. Se yon atis ke anpil, anpil pawòl fèt sou li. Men pa kont, li menm sa pa anpeche ke li reyisi jounen jodi an, li se vrèman, vrèman yon modèl, modèl jenès la kote ke anpil moun, anpil moun renmen, yo renmen reyisit li. Menm jan w konnen ap toujou gen moun ki rayi tou paske lavi gen tout sa ladan. Jodi an m vin pale nou de Izolan. Izolan de A jiska Z. Tout ti sekrè, tout ti bagay ki te konn pase, moun pa t janm konnen, e ti bagay misye tante eksplike, men li pa janm di tout bagay yo jan yo ye. M swete ke show sa ou gade l nèt, ou pa gade yon ti pati ou kite yon ti pati paske se tout kote nan show sa la ki gen enfòmasyon. Ok. Nou pral pale de Izolan jan m di w lan, ann kòmanse la, nou pral di depi o kòmansman kijan bagay lan te ye pou jiskaske misye rive Izolan sa ke li ye a. Ann ale. Izolan nou konnen tout moun konnen se yon atis Barikad Crew e misye Barikad fòme ansanm avèk misye e misye anpil moun konnen misye se a lèd de Barikad. Kòman sa te ye? M pral montre nou ke entèlijans moun se pa bagay ou jwe ansanm avèk sa. Ou ka gen konesans ke moun nan, ou ka gen lajan ke moun nan, men entèlijans lan, non, ou pa entèlijan ke li. Ok. Izolan se yon nèg, m te kòmanse, m te konn misye depi lè l te Leo Defy, depi lè misye te lekòl Leo Defy, lè sa mwen menm m potko lekòl Leo Defy, fò pa bliye m filo sèlman m fè Defy. E m te toujou konn rive nan Defy epi m te konn wè misye, anpil nèg ki kondisip misye konnen kijan misye entèlijan. Ann ale. Izolan ansanm avèk tout moun konnen ke Barikad Crew t al nan konkou chante Nwèl 2005. Barikad Crew, m byen di Barikad Crew t al nan konkou chante Nwèl lan. But moun ki te pran inisyativ lan se Izolan ki te chèche kòb, misye chèche kòb enskripsyon, tout bagay sa yo epi li di mesye, m vle al nan konkou chante Nwèl lan but m ta renmen nou ale ansanm avèk mwen. Epi misye pale ansanm avèk nèg yo, lè sa jeneral Katafal te la, epi nèg yo chita, yo antann yo, yo fè mizik lan bagay sa yo kote Freda Plan, anlè tèt Radyo Karayib lan, nou konnen la Sky Studio te ye. Epi nèg yo fè bèl mizik Nwèl yo epi tou y al enskri. Men fò pa bliye, byen ke yo al enskri tout bagay nèt, men moun ki te enskri an, moun ki te deside pou al nan konkou chante Nwèl lan, moun ki te peye enskripsyon pou konkou an, tout bagay sa yo, se te Izolan ak kòb li. Epi, Barikad Crew sòti twazyèm nan konkou chante Nwèl lan, depi la, epi nèg yo pataje sa yo bay, sèlman m sonje ke e nan prim yo te bay yo bagay sa yo, Izolan li menm li te nan ba yo, li te pran frijidè a, yo te bay yon frijidè tou avèk kòb bagay sa yo, men misye te pran frijidè a epi nou kòmanse frape, Barikad Crew ap frape, bagay sa yo, men misye se yon nèg, m kapab di w. Nan nèg Barikad Crew ki te leve kòmsi nan ki te gen machin bonè anvan, e pa Diaz ki pèmèt yo jwenn, yo vin gen machin nan. M kapab di w, premye nèg lan se te Damarco, Damarco te gen ti machin li, misye te gen yon ti tchekè nòmal bagay sa yo. Epi dezyèm nèg lan e te Master Son. Master Son te gentan gen ti machin li tou bagay sa yo, paske papa l t achte machin pou li. Epi twazyèm nèg lan m kapab di se Izolan. Paske Izolan se yon nèg ki toujou di w li menm, sa se chans pa l. Depi misye rive yon kote, y ap bay yon bagay, li menm fò l jwenn. Epi, menm si yo pa t ap bay, li menm depi l rive kote an, li wè l ka defann tèt li, depi l anfas yon moun, li panse l ka jwi yon bagay, li menm l ap jwi l. Ke m panse se yon bagay ki nòmal paske nou pa t fèt nan yon fanmi ki te gentan gen tout bagay. Depi nou jwenn opòtinite a, fòk nou sezi l, jan m toujou di l nan bagay sa. Misye te gen machin li. Kòman misye te gen machin sa? Se te yon moun ki te renmen, yon fanatik ki te renmen jan misye ap evolye bagay sa yo. Epi misye te gen plizyè machin. Epi misye di, misye ap pale a Izolan, misye di, a, m wè jan w ap bagay la bèl bagay sa yo, bagay sa yo. M renmen jan atis la fonksyone a. Misye di, men pou atis la fonksyone pi byen, fòk li ta gon machin bagay sa yo. Epi misye te fè Izolan kado yon 4Runner. Egal, lè sa m ap pale w la, m nan ane 2008. 2008. Epi, e menm ane 2008 sa la, m kapab di nou, e gon bagay m pral vin dekouvri. Se la m pral wè nivo entèlijans misye. Paske tout sa m te konn ap di w avan, se de ti bagay m wè konsa, men m pa t pote atansyon vrèman. M pral wè nivo entèlijans misye. Gen yon, nou konnen nan peyi a, gon pakèt grand fanmi. Gen se de fanmi ki gen anpil moun ki gen kòb. Gen youn nan fanmi yo, bon m kapab pale, la famille Boulos. Gen yon neve Boulos, e pou rezon sekirite m p ap bay non misye, misye te sot etidye Etazini epi tou misye antre. Misye antre an 2008. Pandan misye antre an 2008 la, misye kwaze nan yon antrepriz ki rele Xerox ki sou wout Dèlma. Epi misye kwaze ansanm avèk Master Son, epi tou nan, li wè tout moun ap kouri sou Master Son, bagay sa, epi lè l parèt li di sa k pase, bagay sa, kiyès misye ye? Yo di se yon atis, epi misye al pale a Master Son, epi tou menm kote a misye ap eksplike jan l renmen mizik, bagay sa, li fèk antre an Ayiti. Li ta renmen fè yon karyè nan mizik, epi misye deside pou l kanpe yon estidyo pou Master Son ansanm avèk ekip li. Men a sèt epòk, se te mwen menm, Master Son e tout ekip KNP an, se te nou menm ki te ekip la. Kounye a la, misye kanpe estidyo a, misye kanpe estidyo a, fò pa bliye, pitit sa, m pap bay non misye, men Boulos sa, misye se pitit mèt famasi PHF. Epi misye deside kanpe estidyo a anlè nan famasi PHF la, anlè nèt nan dènye etaj la. Epi estidyo sa te rele Fly Records. Misye kanpe estidyo a, epi kijan bagay la ye, chak jou bagay sa yo nou toujou ale, al relax bagay sa yo, nou kòmanse ap fè mizik, jis nou kòmanse, e misye te yon beatmaker li te ye tou, misye kòmanse ap fè beat, n ap di sa n renmen, sa n pa renmen, n ap bay konsepsyon. Epi, gon mizik nou te kòmanse, nou gon mizik nou te kòmanse travay ki rele Yon ti bagay. Mizik sa rele Yon ti bagay ki gen Master Son, Izolan, Damarco, ki gen Queen B, epi tou mwen menm. Mizik sa te fè yon gwo bagay an Ayiti. Men, mizik la kòmanse anrejistre, l potko fini. Sa vle di, nèg e beat kòmanse fèt, m kwè m se premye moun ki te met vokal san ke refren potko fèt. Paske mwen menm, se mwen menm ki chante. Izolan antre egzakteman dèyè do m. Se mwen menm ki te chante anvan Izolan. Kounye a la, epi, pandan mizik lan kòmanse ap travay, mizik la poko fini jan m di nou, epi Izolan vin parèt. Lè Izolan vin parèt, li vin gade kòman studio an ye, èske tout bagay anfòm, bagay sa, epi, e moun sa, m p ap site non l lan, misye di konsa, bon, ok, ban m ba w tande de seri de beat atis la. Pandan misye ap woule de seri de beat, woule de seri de beat, epi misye di, kèt, beat sa move, bagay sa yo. Izolan, m ap pale w, Izolan di, kèt, beat sa move. Ban m eseye wè si m pa ta ka mete yon bagay sou li. Epi misye tou antre nan booth lan. Pandan misye antre nan booth lan, misye tou lage yon 16 bar. Pou tout moun ki nan mizik, nou konnen kisa ki rele 16 bar. Gen moun ki pa nan mizik ki konnen l tou. But, pou nou kontinye. Kounye a la, pandan Izolan gentan lage 16 bar lan, epi misye di, kèt, 16 bar sa move. Izolan di, m ka fè yon dezyèm 16 bar ankò, e bagay sa. Kounye a, misye di, ou mèt fè l. Misye lage yon dezyèm. Menm kote a, misye kouri pran yon kaye l al ekri, misye lage yon dezyèm 16 bar. Epi, misye travay refren. Depi w gen refren, ou gentan gen 2 16 bar, sitou se yon mizik, m kapab di se yon mizik solo. Ou sanse gentan gen mizik ou klè kounye a la epi lè Izolan gentan fè mizik lan rapid, kounye a la m di shit, talè Izolan, ban m di w Paul, imajine w m gen nenpòt 2 mwa, chak jou m la epi tou nou poko janm fè yon mizik, nou gen, n ap travay yon mizik, mizik lan poko fini. Ou menm jodi ou vini ou gentan fè yon mizik pou bay pou misye tonbe misye di a bagay sa yo pou leve pye nou paske mwen m ap travay mwen menm. Kounye a la misye gentan fè mizik li. Mizik sa ki mizik li? Se te premye mizik solo misye, tout moun konnen bagay sa. Nou sonje mizik ki te di Zoblo, tout tòg, tout gang ann veye, po, po, tout, yeah man, se mizik sa. Egal misye gentan vini sou nou la, li fon mizik. Epi, e konsa nou tout di, e, nou tout di sa bon, ann, ann, e, e, Masoso nou tout di, Izolan, m ap mete w sou mizik ki rele Yon ti bagay la n ap fè a, sa e premye pwojè m di ki te vrèman gen nan studio, premye pwojè mizik. E la ou vin wè Izolan vin met vokal, aprè bagay sa, mizik sa te vin fè yon katon nan peyi a, yon pakèt pakèt moun konnen l, se yon mizik ki te vrèman yon hit, bagay sa epòk 2008 lan. Mizik sa te pèmèt pou nou te konn jwe avèk Barikad Crew anpil, anpil, paske nou konnen mizik la ap mennen, a sèt epòk depi gen hit, m kapab di se prèske team Barikad Crew an. Lè wè mizik, lè mizik sa soti gen de se de radyo, gen de se de animatè lè y ap prezante mizik sa, yo di se yon mizik Barikad Crew soti. Paske se yon mizik ki gen 3 atis Barikad sou li, se mwen menm ansanm avèk Queen B sèlman ki pa atis Barikad Crew. Men sa pa anpeche anpil kote Barikad Crew al jwe, nou menm nou al jwe ansanm avèk li paske moun yo te renmen mizik la anpil, moun yo te toujou konn ap mande mizik sa. Epi, o o, nou kòmanse ap frape bagay sa yo, Izolan toujou ap chache bagay sa yo, toujou nan lari. M sonje yon lè ankò, istwa sa yo m toujou di fò n pa bliye e Star 9 li ye. E nou, depi w di Star 9, ou di enfòmasyon. Enfòmasyon verifye. Pa gen okenn enfòmasyon ou ka tande mwen bay ki pou jwenn moun sa m pale de li an ka vini pou l demanti. Paske mwen m di nou sa, se sèl la a ou ka toujou jwenn enfòmasyon. Se youn nan rezon ki fè nou oblije toujou fè Star 9 konfyans, nou oblije toujou fè Oldy konfyans paske enfòmasyon yo toujou bon enfòmasyon m ap pote pou nou. M sonje kanaval pral rive, lè sa te kanaval, lè sa te kanaval 2008, sa te avan bagay, kanaval 2008 pral rive bagay sa yo. Epi, pandan gen de seri de, gen de seri de dyaspora ki antre nan peyi an, epi tou gen youn nan nèg yo ki te, yo te rive nan ba Potchoz lan, y ap gade nèg yo, ou konnen lè sa Barikad Crew an fe bagay sa yo, tout moun anraje, tout moun bezwen konn Barikad Crew, tout moun rive nan ri Nikola, tout moun rive nan ba Potchoz yo pou vin gad nèg yo. Epi gon patnè ki te vini byen fre bagay sa yo, byen fre, misye gen bèl chèn li nan bagay sa yo, nan kou bagay sa yo, epi misye vini. Misye ap di Izolan, men kijan m renmen w, men kijan m renmen w, paske m renmen stil ou tout bagay sa yo. Izolan di w pa renmen m vre. Misye di sa k pase a? Misye di w pa renmen m vre, misye di gad bèl chèn ou nan kou w, si w te renmen m vre, ou t ap ban m chèn nan, ou renmen atis la. Epi tou misye tou retire chèn nan, bèl chèn lò, a sèt epòk lè rapò gon bèl chèn lò men longè, sa vle di yon pakèt bagay. Devèn pou Izolan, menm jou dimanch sa, menm jou yo bay Izolan chèn nan epi tou, pandan kanaval, pandan nan dimanch pre kanavalès, pandan misye rive Channmas, lè sa ou konnen bif mouchwa nwa, mouchwa wouj anraje, pandan Izolan rive, annik rive sou Channmas lan bagay sa yo, epi tout moun konnen atis la nèg sa ki te anraje, e Izili, Izili annik wè Izolan ap rive, Izili pote boure, batay mare, kout pwen voye, nan gwo kout pwen ap voye bagay sa yo, chèn kase. M pap bliye di w lè sa, Izolan pran anpil kou, se youn nan, se youn nan fwa nan game nan yo kapab di w Izolan te pèdi batay sa paske lè sa nan bif Izili, Izolan sou Channmas lan, Izolan ou te pèdi batay la e frè pa m ou ye men m ap di bagay lan jan l te ye, ou te pèdi batay la epi chèn nan te tou kase. Sa vle di m gentan ba nou 2 bagay pou montre nou nivo entèlijans Izolan. Epi, m pap janm bliye sa, m pap janm bliye sa, 2009, nan kòmansman 2009, lè sa, an janvye nèg Rockfam yo pati. Kounye a la, epi pandan nèg Rockfam yo pati, epi mwen menm ansanm avèk Master Son, nou monte Montay Nwa, paske lè sa e Montay Nwa nèg yo te rete, paske depi aprè aksidan an, e bòs lan te mete nèg yo, lè m di bòs lan se Patrick Moussignac te mete nèg yo rete nan kay li gen Montay Nwa bagay sa yo, tout nèg yo e la yo te. Epi pandan m monte Montay Nwa bagay sa yo, lè sa m te kwaze e Tony Mix, Tony Mix fèk nan djaz la bagay sa yo, Tony Mix lè sa Izolan te relax, te kouche bagay sa yo, kote mwen te leve misye pou nou te pale de se de koze. Epi pandan n ap pale bagay sa yo, epi Izolan di kèt mesye, ou wè nèg andeyò yo pati, nèg sa yo pral anraje sou nou la, e bagay sa yo, nèg andeyò sa yo pati la, bagay sa yo, gen pou wè nan gen nan yo k ap rete. Epi Izolan di, antoulèka ou wè mwen menm la, m pral rele Boga. Ou konnen depi yo di Boga se Youri, nèg ki te majistra dènyèman la, majistra de Pòtoprens, se misye di m pral rele Boga la paske anvan kanaval lan fini la fò nou gentan pati paske depi nou pa gentan pati nèg sa yo pral bat nou nan kanaval lan paske nèg yo fèk e bagay nèg andeyò sa yo fèk pati yo antre yo pral pran tout chalè a. Epi kounye a misye di mwen menm m konnen m ap annik rive Nouyòk la depi m annik rive Nouyòk Tout sa yo ban m nèt m ap pran. M di sye o. Mesye, imajine w mwen m dakò, mwen menm nèg ki entèlijan. Misye di m ap rive Nouyòk, kèlkeswa sa moun ap ban mwen m ap pran paske mwen menm m konn kote m soti. Epi nou fè tout tan n ap pale, epi a sèt epòk misye, machin misye te gen yon ti pwoblèm, epi m kwè se jou sa a Se jou sa, lè sa kanaval Anbasad Kep lan te sòti, misye ta pral choute e kanaval Anbasad Kep lan ansanm avèk yo. Lè sa w ap wè misye ta yon mawo nwa, yon ti chapo, lè sa e ni yo t ap mennen a lòt ti chapo yon bò bay. Se jou sa menm, paske se nou menm ki te tou sòti e anwo Montay Nwa pou nou te desann ba kout choz la, paske videyo an ta pral choute. Kounye a la, kisa ki pase? Pandan nou rive bagay sa yo, nou desann, paske nou te pase kot Francito, bagay sa yo, nan 79 lan, nèg ap byen rilaks, byen heng, paske, men depi w rive, wè depi w, kòmsi lan, depi Izolan rive kote an, depi l rive kote an, li wè w, ou di atis sa, men tèl bagay ki fèt, men tèl bagay ki fèt, depi ou gon jan ou ka patisipe nan yon bagay k ap bon pou li, li menm l ap fè l. Pa egzanp, si l rive la, li konnen se machin sa l bezwen, l ap just mande w machin nan. Ou menm ou gen dwa pa chwazi ba li l, men li menm l ap mande w li paske li bezwen l. E se yon bagay m renmen nan misye. Egal, e sa m di w, tankou misye t al choute ansanm avèk Anbasad Kep, men fò pa bliye, m di w entèlijans misye. Epi nan kòmansman, gade sa m pa t di nou, Izolan sekrè nou pa t konnen. W ap wè manman Regina, manman pitit Izolan an, sa vle di moun sa yo, yo te gentan renmen. Men manzè te rete mache Salomon. Lè l rete mache Salomon, li renmen ansanm avèk Izolan. Men manman l te konnen tout bagay sa yo. Kounye a, avèk letan, moun yo renmen, manman pa t vle dezòd fèt, an palan de manman madan Izolan. Kounye a la, li te di Izolan, bon, vin ret nan kay lan. Sa vle di, anpil moun ki wè Izolan gen madanm li, bay sou manman pitit li, yo genlè panse se paske Izolan vin atis, se pandan Izolan ap fè siksè li vin gen, li vin ansanm avèk dam nan. Non. Yo te gentan ansanm depi lè Izolan pa t anyen. Ou konprann? Depi lè Izolan pa t anyen, e sa k fè misye retire fanm nan nan yon eta, li mete l nan yon eta. Sa vle di, tout lè misye fèk kòmanse fè siksè, lè misye kite, pandan epòk Goudou Goudou, lè misye kite anba a, bagay sa yo, misye kite anba, paske lè nèg yo soti Montay Nwa, yo te vin redesann anba, yo te vin redesann anba lavil. Ou konprann? Aprè lè Goudou Goudou vin pase, misye tou kite anba, misye tou kite Mache Salomon, misye vin al rete anwo Babyòl, tou prè CFC. Sa vle di se de ti sekrè nou pa t konnen.